Sa poko rive w ap dyaloge a yon ti fanm menn epi manzè toujou ap reponn ou kout, yeah, pou l ap di w wi, non, m pa konnen, etc. Bagay menn. Yow! Pandansetan yon lòt nèg annik parèt la epi sa w tande a bridsoukou manzè tonbe pale anpil, li tonbe ap ri, l ap griyen dan l, l ap pataje tout kalite bagay menn. Ki bagay nèg sa li menm li fè e ke ou menm ou pa fè ki rann yon sitiyasyon konsa li menm li prezante? Fanm nan li menm li pap janm di w sa baz, men pandansetan, souvan fwa se pa enterese l pa enterese, men l just pa santi l an sekirite pou l pale ansanm avè w nigga. Pran san gad videyo a jiska lafen ti mesye paske m konnen depi w ap swiv King Love man, e bagay 100% lou n ap vin depoze nan pla men w baz, whatever pwoblèm nan, whatever difikilte ke ou menm ou ka rankontre nan kesyon fanm baz, n ap fout tout detay ba ou nan pla men w. Si n gen kesyon kontinye poze m ap reponn nou epi si n gon bagay sekrè se sou Instagram li ye frè. Pa bliye like videyo a, kòmante, pataje, si w poko abòne, abòne man, epi aktive ti klòch la. San pale anpil, n ap pase byen rapid a premye bagay la. Avan m ba w teknik yo baz, m vle w konnen lòske yon fanm ap montre w li pa fasil etc bagay, souvan fwa e pa pèsonalite l ki konsa vrèman, men se paske li pa santi w s on nèg k ap koute l, li santi w plis on nèg k ap jije oubyen w s on nèg k ap goumen pou ka jwenn yon rezilta man. E lè sa m pap ba w manti fanm nan vin santi presyon li santi e kòmsi m ta di w ou gon bagay w ap goumen pou ka pwofite nan li baz. Jeneralman fanm renmen kote yo santi kalm, kote yo santi gen yon enterè ki reyèl, pa gen fè sanblan, pa gen presyon, konprann, pa gen mouvman pase devan, pa gen kòmsi m ta di w goumen pou rive rapid, pa gen bagay konsa man. E otomatikman ke w parèt natirèl, ou parèt nan kondisyon nòmal, nan fason ke m pral di w la, baz ou aplike tout sa m pral di w la yo man, yow, ou pral sezi wè kòman tout bagay pral chanje, paske baz, moun an jeneral plis renmen kote yo santi yo an sekirite, men pa kote yo santi yo teste. Premye bagay m vle w konnen baz ki lou anpil nan game nan lòske w ap met may sou yon ti fanm frè, se ke se pa fè entèwogatwa, sètadi pa poze pil kesyon detay pou pa parèt tankou yon nèg k ap mare pye fanm nan frè. Pa egzanp si l fè yon bagay la pou w ap di, oh poukisa w fè sa? Sa vle di kisa lè w fè l? Konprann lè sa w parèt tankou yon nèg k ap mare pye l, k ap mete l nan ti soulye l man. Pa bliye w poko rive nan yon pozisyon ki avanse ansanm avè l man. Lòske w ap poze jan de kesyon sa yo, se mare w ap mare pye l. E olye w itilize entèwogatwa baz, itilize konpreyansyon nan plas li pito frè. Pa egzanp, si l fè yon bagay la, olye pou w pral mande l poukisa w te fè sa, ou just di l ou genlè te renmen l, ou genlè renmen fè tèl bagay, ou genlè renmen manje tèl bagay. Olye pou w pral di m nan poukisa w manje tèl bagay, yow! Sa a pa bon frè. Ou ka just montre moun nan sanble tèl bagay nan sans li sanble l renmen tèl bagay, sanble l renmen fè tèl ou tèl bagay men lòske w wè l fè l. Pa poze kesyon, men just montre ke ou konprann. Si pa egzanp sa w konprann nan e pa sa, lè sa w pral wè li elabore, l ka di w bon e pa sa vrèman non, e pa renmen m renmen l, se paske tèl bagay, tèl bagay, etc. Wè sa m di w la men, sa yo se youn, sa se youn nan pi gwo teknik ki genyen lòske w fenk ap dyaloge a yon ti fanm men. Game nan e konsa l ye baz, m pap ba w manti frè, lòske w gen kapasite pou itilize konpreyansyon nan plas entèwogasyon men, yow! Lè sa m pap ba w manti fanm nan ap santi w ap konprann li men olye ke w ap atake l frè, yon nèg k ap poze pil kesyon se kòmsi se yon atak ke l ap fè, men yon nèg ki montre l ap konprann, menm lè sa l ta konprann nan se pa sa l ye, Yow li fè fanm nan ouvè pòt pou dyalòg la avanse pou pi devan frè paske yow konpreyansyon ouvè pòt ke kesyon pap janm ka ouvè frè. Dezyèm teknik lan byen rapid ou ka itilize lòske wap met may sou yon ti fanm baz se itilize vilnerabilite kontwole men gen nèg ki panse lòske yap koze a yon ti fanm yo fèk ap dyaloge ansanm avè l, yo kanpe tankou yon nèg ki rich, tankou yon milyonè, wè sa m di w la, k ap pale yon fason. Yow, m vle w konnen frè, e pa sa k pi enpòtan. Sa k pi enpòtan pou ou nan moman an, se itilize tout zam ou ka itilize ka kreye koneksyon pwofon frè. E vilnerabilite kontwole a kòman l ye? Se lòske w ap pataje yon sitiyasyon oubyen yon sèn ki te dwòl sou vi w. E pa kòmsi m ta di w w ap fè sa twòp non. E sa k fè nou di vilnerabilite mete kontwole dèyè, sa vle di se yon bagay ou fè avèk kontwòl. Pa egzanp, ou ka wè tèl bagay nan men l la, sa ka rive se yon krèm li ye oubyen se yon bagay, yon bwason l ap bwè eksetera. Ou ka di men ou te bwè bwason sa a, men kisa l te fè w, men kòman l te deranje w. Oubyen ou te just pase bagay sa a sou ou, li te blese w, li te deranje w, li te fè nenpòt bagay dwòl sou ou, li te fè w soufri eksetera. Wè lè w ap di sa, man, sa kreye pon emosyonèl, man. Sa kreye, kòmsi m ta di w, chemen pou avanse pi fon, baz. Paske, yo, vilnerabilite kontwole, li kreye koneksyon pwofon, man. Yon nèg ki pwofesyonèl nan itilize vilnerabilite kontwole, baz, m p ap ba w manti. Pa gen fanm l ap rive sou li nan mond lan, li p ap dyaloge ansanm avè l, li p ap mete l nan anbyans, frè. Se konsa game nan ye, vibe 100% mal alfa. Lou, paske n konn sa l ye deja, mesye, n pa ka ba w ba yon sèl bò pou n ap montre w bagay 100% mal alfa rèd rèd yo, pandansetan n pa montre w gen kèk ti fil mòl ke ou menm ou ka itilize tou. Game nan ye konsa l ye, man. Bagay yo gen kontèks yo pou itilize yo, frè. Twazyèm teknik lan byen rapid, man. Mesye, wè sa m ap ba n la, man. Sa e bagay ki pwa lou nan kominikasyon yo ye, wi, frè. Si n ka pran san n pou n itilize yo byen, n pral sezi wè ki gwòsè chanjman k pral fèt nan dyalòg nou lòske n ap met may sou yon ti fanm, wi, baz. Jan ke w wè m di w lan, twazyèm teknik lan, se silans estratejik, man. Pa egzanp, w ap dyaloge ansanm a ti fanm nan la, l ap pale bagay. Pa bliye m toujou di n sa, lòske w ap dyaloge a yon fi, se li pou kite pale, se pa ou k pou pale plis, man. Ou just montre w ap konprann jan ke w wè m sot di w talè a, epi li menm l ap pale, l ap plis ouvè de tanzantan, frè. Tank ou montre l ou konprann, se tank l ap plis ouvè toujou. E lòske dyalòg la ap fèt, man, lè gen yon silans, pa prese kouri konble silans lan. Kòmsi m ta di w ou pa ta vle gen poz. Yow, sa se youn nan pi gwo erè anpil nèg konn fè, baz. Yeah, twazyèm teknik lan se silans estratejik, jan ke w wè m di w la, man. Konprann? Moman silans lan rive, ou fè yon ti poze, ou fè yon ti gade l nan zye, ou fè yon ti souri, konprann? Ou fè ti sekwe tèt ou, ou wè sa m di w la, man. Ou pa prese konble silans lan. E lòske ou pa prese konble l, m p ap ba w manti, li menm li pral fè tout sa k depann de li pou l vin a yon bagay pou l ka konble vid la. Yeah, travay sa ke ou menm ou ta pral prese pou fè, otomatikman ke ou menm ou prese konble silans lan, la a gon bagay ki fè l santi ke se kòmsi gon mache prese la a. Yeah, men otomatikman ke ou kite silans lan, ou kite espas la, ou bay ti rega, ou bay ti souri, ou fè ti jès a tèt ou, etsetera. Yow, lè sa m p ap ba w manti, man, li menm li pral fè tout sa k depann de li pou l konble silans lan, frè. E konsa game nan ye. Silans byen itilize fè moun pale plis pase kesyon, man. Katriyèm teknik lan byen rapid, se pa kouri rezoud pwoblèm li, man. Yeah, pa montre kòmsi m ta di w ou prè pou bay solisyon. Anpil nèg depi yo tande pwoblèm, yo gentan montre yo prè pou yo pot solisyon, pou yo bay remèd, pou yo bay eksplikasyon, pil detay. Yow! Souvan e pa solisyon ke l bezwen vrèman, li just bezwen konpreyansyon, man. Pa egzanp, si l ap eksplike w yon bagay ki te fè l mal la, ou ka just di, yow, sa fòkè vre, oh, m wè sa k fè l fè w mal konsa, m wè sa k fè l te deranje w la. Ok, m konprann. Baz, jan w wè m di w la, souvan se pa solisyon ke l bezwen, men se konprann li bezwen wè èske w konprann li. E lòske li wè ou pa ba l solisyon epi se konpreyansyon ou ofri l, man, yow, sa ogmante sekirite emosyonèl, man, paske baz, otomatikman ke moun nan li menm li santi w ap koute l, lè sa li sispann defann tèt li, frè, li p ap pran defans, li p ap montre yon seri de bagay, li wè ke li an sekirite ansanm avè w koz ou konprann li, frè. Mesye n konn sa l ye deja, m pa ka ba n règ san ke m pa ba n eksepsyon, man. Si ke Kat teknik sa yo wè m sot ba w la baz, w ap itilize yo, w al fè erè. W ap itilize yo tankou moun k ap itilize teknik jan ke w wè m di w la, tankou moun k ap itilize estrateji. Lè sa fanm nan gen posiblite pou l santi w tankou yon moun k ap fòse l baz, k ap fòse l ouvè, k ap fòse l pale ansanm avè w, k ap fòse l alèz avè w. Sa dwe parèt natirèl nan ou frè, e pou sa parèt natirèl, ou sipoze rete kalm, ret trankil. Pa fòse, pa prese. Gen nèg ki toujou ap grennen erè sa. Fanm nan pran yon ti tan l ap dyaloge ansanm avè yo la pou yon minit, li gon bagay li pral regle. Nèg la kache la avèk yon dyalòg, dyalòg, jis pou l ka kenbe l pale. Yow, lè w panse e bon w ap bon, e ouvè w ap fè l ouvè, lè sa se fèmen w ap fè l plis fèmen sou ou toujou, frè. M te ka konsidere sa tankou yon flè, baz. Ou pa fòse yon flè louvri, ou just kreye kondisyon pou li louvri, men. Si ke lè w ap met may sou yon ti fanm, man, ou pa an sekirite a pwòp tèt ou, ou pa mete w alèz a pwòp tèt ou dabò, lè sa w ap chèche validasyon, ou pè silans, man. Yow, m pap ba w manti frè, fanm nan ap santi sa, l ap santi w se yon nèg ki pa an sekirite, e otomatikman ke w pa an sekirite, li p ap alèz pou l pale ansanm avè w tou, man. Men si lè w ap dyaloge ansanm avè l, ou rete kalm, ou pa prese, konprann, man, ou pa kòmsi m ta di w tankou yon nèg ki sou presyon, baz, ou alèz, yow, m p ap ba w manti, fanm nan ap santi l alèz pou l dyaloge ansanm avè w. Kalm lan ke w ap gade a, baz, li kreye sekirite, frè. Avan m tèmine a videyo a, m p ap ba w manti, baz, ou menm ki rive la, ou se yon ewo nan game nan, frè, paske ou se yon nèg ki destine pou chanje tèt ou, man. E si w se yon vrè ewo, kòmante ewo nan kòmantè yo kounya la, baz, ekri ewo nan kòmantè yo. Yeah, pou m fini, ti mesye, si yon fanm di w li difisil oubyen l ap montre w li pa fasil, man, sa pa vle di ke l fèmen a tout moun, men li vle di ke ou just poko kreye espas la. Ou pa bezwen fòse, ou pa bezwen jije, ou pa bezwen prese, man. Just kreye sekirite, just ret solid, epi rete alekout, baz, paske m p ap ba w manti, ou pa fè yon fi louvri kè l, man, men ou just vin kalite nèg ke l ka ouvè devan l lan, man. E konsa game nan ye, frè. Alò m pa vle w konfonn sa avèk yon fanm ki ouvè, ki pèkmèl, k ap pran pòz, k ap vin jwe jwèt sou ou, non frè. M just ap pale nan yon kondisyon ki natirèl, nan yon kondisyon ki klasik, kote ke moun nan te ka byen vle pale ansanm avè w, men paske w ap fè yon seri de, sa vin rann ke li pa ka ouvè ansanm avè w. Se nan kontèks sa ke m ap pale. Paske baz, si moun nan se estil l ap fè, se pòz l ap pran, se jwèt l ap jwe, l ap pran pòz, se wi, oke, dakò. Ou wè sa m di w la, men, pandansetan se yon moun ki zye kale, men ou gentan santi e jwèt l ap fè sou ou, sa se yon lòt ka. Men m ap pale w, men jan w wè m di w la, si w aplike teknik sa yo ke m sot ba w la nan yon kondisyon ki natirèl, ou pral sezi wè kòman pral gon gran chanjman k pwodui nan dyalòg ou a fanm, men, e w ap retounen vin di m ki rezilta ke w kòmanse jwenn nan kòmantè yo, frè. Konsa game nan ye, vibe 100% Malalfa li ye, ti mesye, ou menm ki vle avanse, ki vle pwogrese, ki vle vin alèz nan dyalòg ou a fanm, baz, m p ap ba w manti, man. Plis detay se anndan liv sa w ap gade a la ki rele Posede kè yon fi 100% Malalfa. Paske n konn sa l ye deja. E pa tout bagay m ka di nan videyo, man. Gen de bagay k ap toujou rete an standby. Gen de bagay k ap toujou rete nan kondisyon daprantisaj, man. Ou menm ki enterese avèk liv sa, ki enterese avèk plis detay toujou sou kòman pou vin yon master nan kesyon kominikasyon, frè, yow, liv sa e pou sa l egziste, man. Konvèsasyon fè kenken anndan jan w ap gade a. Link lan nan tèt seksyon kòmantè yo oubyen nan deskripsyon videyo a. Si se Ayiti oubyen Sendomeng ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade sou ekran la, ekri m sou WhatsApp, di m se liv la w bezwen, m ap jere w alèz alèz san presyon, frè. 100% Malalfa, rèd toujou e pou toujou, frè.